Yo papa. M tande bagay yo wi bro. Sa w tande a? Ah, m tande li ay mabi di li pa bezwen w ankò. Se nan dezè a ou prale pou w ka al jwenn li chamo a. Se pa vre monchè! Florence Boès pa gen kann sa nan bwouwèt li. E li konnen trè byen li pa ka make m deyò nan rèl la wi. E li konnen se mwen ki sipèstè nan ekip la. A kisa w sipèsta? Ou pa wè Mbappé pran ekip la nèt nan men w, gwo krab. A kisa yo pran nan menm nan? Bon se mwen ki kap bay fanatik yo plezi sou teren an. Kisa w wè Mbappé konnen? Ou pa wè se sèlman kouri sou teren tankou ti bourik? Ah m pa bezwen konnen sa w di m nan la tonton. Yo fout ou deyò nan ekip la tankou chen. Se nan dezyèm divizyon ke w al jwe. Ebyen reyèlman te ka pran l paske m deja pran 2 lig dè chanpyon deja. Hahahaha. Genlè w panse lig dè chanpyon se koup dimond li ye. Bon, si w te pran balon dò sa menm, moun tankou avè avè w wi tèlman w t ap mache fè djòlè. Bon se vòlè vòlè balon dò nan. Tonnè kraze m pral fè m pou yo pou m fè yo kite frekan.